Bonjou, bonswa. Se yon plezi pou nou rantre lakay ou. E m ap raple w ankò, non an se Merci Teacher. Pa janm bliye, a chak fwa ou like, ou abòne, ou pataje, ou kòmante yon videyo nou, ou ankouraje nou pou nou fè plis rechèch pou ou, pou n pote pi bon enfòmasyon pou ou. E sa fè m plezi, a chak videyo m pibliye, reyaksyon nou, waw! Ebyen ok, jodi an, nou vin pale de dosye Meksik. Kisa ki te rive moun Meksik te depòte nan jou pase yo la? Pou ki rezon yo te depòte yo? E kijan ou kapab fè pou w rive Meksik? Ebyen ok, la mwen te an konvèsasyon dirèk avèk yon moun ki Meksik ki gen pou fè pakou an. Ann swiv avèk mwen epi ou menm aprè wa konn ki desizyon wap pran. Se mwen k pou di w kijan sa fè m mal chak fwa w monte sou YouTube ou gade videyo m yo ou pa kòmante Ou pa like, ou pa abòne. Ebyen man nou la nap goumen nap goumen ou pa fè pati moun petèt yap depòte w bann ayisyen kòm ou menm ou te gentan di mwen ou pa pral fè tèt cho wap tann rezidans ou an m di banm baw yon bri pou nou konn kòman sa ye. Kouzen tout bagay anfòm nou la trankil jan wè m te di w la m pa ta pral fè tèt cho mwen menm m pa tap janm pami moun sa yo ou konprann. Sa vle di moun yo voye Ayiti yo se de moun yo ba yon papye ki se ki rele pwotokòl, sa vle di ki pou sètifye ke yo enskri pou tann kanè 1 an y ap ba yo a oubyen rezidans lan. Epi yo menm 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 yo pran yo tante pran papye sa yo ale nan travèse kapital pou y ale sou fwontyè pou y antre Etazini. Oparavan yo te konn ale, yo pa t fè yo anyen, men sè dènye tan, gouvènman Meksik wè bagay la vin twò bagay pou yo. Yo oblije pran yo, tout sa ka met pwotokòl la, yo oblije pran yo, epi yo voye yo tounen. E konsa, yo voye yo tounen, mete yo nan prizon, apre sa yo pran yo voye Ayiti. Pa egzanp, mwen m fè 4 an Chili menn. M fè 4 an ap tann papye bagay, m pa ka jwenn li. Si m fè 4 an Chili, e pa la y ap, e pa la m pa ka tann 3 mwa pou yo ban m papye. Chili w ap fè pil demach pou w jwenn papye a, a di kote gen kèk ti salè y ap mande w, epi m rive yon kote m jwenn y ap ban mwen l gratis. M pa gen lechwa, m ap tye tèt mwen. Etazini poko ap fèmen baz. Paske si Etazini t ap fèmen, depi sou Trump li t ap fèmen monchè. Pa t ap gen afè pou imigran antre. Men depi w wè Trump pase, Etazini pa fèmen frè. Pa gen fèmen pou Etazini non.